🎵🎵🎵 Tivi la kay, a iti vekom, mèdam zemesyo, anko an fwa, nou konta rejwen nou nan nouvel videyo sa, ke nou pote pou la E sou uh, sa kap pase nan peyi ya, e jou diya la, fok nou diyo E besap pran ku, e la polis pran ku E besap, uh, ebe, sidwa en sa, ke nou pote e uh, e e e e uh, evite oua uh, Gade fotol nan videyo sa, ebe, mse tombe. Mse son ajan besap, e se den tout an eksplikasyon, se den tout detay ki tete di men li bay. Sou kesyon sa, ebe, gen yon polise la, fok DCPJ, buske mse kouchen fou metel an bakod dan, pou l bay detay sou sak pasya paske mse paret suspe, paske an pil fwa, gen polise kap tombe, se pa bandi ki tire ou. Men se polisi pare yo ki tire yo, men se sitou de neg ki nan kokoday ak gang yo, de neg ki nan volo ak bandi, enbe se yo ankon kap touye polisiye pou bandi. Son pe yi difisil. Jodi ala, polisi sa yo, le ou nan difikulte lot polisi takap poti la me fote bayo, enbe se men polisi sa yo ankon, ka pou mette bal sou polisye pare yo pou ka fe bandi plezi ou bien pou ka plus alez Soutou si polisye sa a li menm li bay an pil problem fasa gang ou bien ak a goup ame sa a ki polisye sa a li menm lam evoluya Ben an videyo sa medam se mesye nou kwa al fong gen et detay et Sou polisye sa a wajanbe sa ap ki li menm tombe Bal isi ta an polisye eh ki mette bal sou msye selon Mwen tout an denye analize an sou dosye san bal invite yo genyen. Lot nouvel kap domini aksualite ya, depi matin la, an pil an pil rume ap kouri kom kwa, e met an magloa ki toujou ap frapi fon an dosye insekurite ak diversan govolon an gouvenman ariel la. E donk euh, ki nan koko day ak gang yo eh Ben met maglo a Msyou yo te kidnapel Bandi kidnapel E selon tout sa kap di Di rejounen la eh Ben met maglo a ta asemble ne plu Ne plu E eh ben e bon Va konfirmel Men informasyon yo ap epapye Soutout rezozo syo kom kwa Yo ta fe onsel boucher ak met maglo a Msyou pa egziste ankon Nou palen vito bileta Menam di msyou rete konekte Bon ekout tout moun na ptounen Shalom, shalom. Yè plizyez amin ki son jè, Pasteur Seyid. Euh, ben, debi maten tou mtande gen nouvel ketan fe kwe Pasteur Seyid da mori. Nou baron sa alti gen, baron sa kpase. Bon, si, se, paske plizyez amin sinyali sa. E, eh, bon, yo komplike. La vi moun pa en sou teya. Si sa le ka, moun souwete sempati ak tout fomile. Ensi va la vi. Ok. Mishwe relifre do, ki sou ikran, Misyè se yon ajan bi sap. Moun foun parizien, moun gantye, ban ban nou informasyon. Paske, pafwa nou lage ba yo, men pa chache plus detay sou yo. Misyè pa yon polisye tip. Misyè se yon ajan bi sap. Sepandan, misyè kolabore ak la polis. Paske, misyè se neg loutbo abonet nan gantye. Misyè neg gantye a teya. Misyè pa dakon bandi vin rekupere zon nan nan men yo. monsye rele fredo. Ok? Po moun gantye, yo konsidere monsye kwa moun neg gantye trele sakala. Sakala sa, se yon neg ki pa manje an yon fret kantil saji de bandi. Parce ke monsye lage plus yon neg ate. Eme se men bagala pou fredo Donk neg katsan ma ouzo yo, yo pa digere misye di tou. Neg sa yo, misye avek sakala, neg katsan ma ouzo, toujou ap cheshe. Neg sa yo ak balen pou mete fin ak la vi yo. Mwenen, pa liye ke mwen kwa sete vendredi pase yon, genyen plizye neg ki tombe. Se neg katsan ma ouzo, e neg yo tombe ak zam nan men. E selon informasyon te jwen, gen te gen menm yon, yon, yon ou bien 2 M4 ki te rekupere nan nek ki te tombe sou bonet 18 nan gantye. E monsye, gen menm ki menm di se monsye te lage tout le 3 nek yo ate. Ok, de konse ak la polis. Depi se bandou yo fezon sa, monsye depi l kwa zaku, e eh bien ou gen chans pou tombe pou pa leve. Den nan ki sa k pase ? Apre atak sa, yo neg yo ap suve monsye de bre. Men, map di sa ak tout polisye ou bien neg eh, ki kwe ke, map pale sio tout polisye, map pale de lot individu ak zam. Aske le an neg ak zam de ou e fe la pe, se la pe pe pe. On neg, on goup arme gen do a deside fon trev. On goup arme ilegal, ka fon trev pon titan men se da repare ap regle. Genèralman, la pen e gyo anonsè a li, li pa bon, son entre gui imè, pa gen kout bal kap tire matè midi swa. Populasyon an senti kèmèm yon ralonsouf, seman dan, se pou yon l bon, se pa pou populasyon vre, paske yon pa ptire kout bal antre yon, yo yon an tan yon, pou yon kontinye brase populasyon pi red. Ok? Mètenan, selon informasyon ki partajè, e se sa te fèm tal chèche konen ki sa ba alanyè direktèman. Yo dit c'est policier dans Chayo qui tuer monsieur. Et pas vrai. OK D'ailleurs, monsieur sont bon combattant, si mission côté li en difficulté, monsieur Chayo a protéger monsieur. Ça dit qui fait bricourie. Et m'a demandé de m'a l'information là qui sensible. Et m'a demandé de CPJ pour l'activer, il connaît ça déjà. Mais je supposé activer D'ailleurs, D'ailleurs m'a fait réserve m'a citer non monsieur. Okay? Se misye ki rive gantye kal, kal kreye diversyon an, pou di moun gantye se nek nan char ki tue fredo. Se pa vre du tout, ou kontre an. Char te suposa li malpas. Misye telman pare woleman nek yo, li te supose al bote nan e, lout bo an, nan bonet. Li mande char bakop. Tande bien, li mande bakop. Men bien avan, te gon lot polisye ki te a misye. Ma, man de de sebeji anketen anke sou polisye sa. Depende man pale la polisye sa, gen, gen kontak ke l pa fe, gen apel ke l pa pran, gen moun ke l pa pale, gen detay ke l pa bay. Avan chablende a terive, te rive, te gon polisye ki te a misye. E polisye sa, informasyon ke mwen jwen sou li, misye se kouzen azoukeng. Quel que soit mon quoi de bouquet, qu'on qui es monsieur, est ce qui est Azukeng. Monsieur, c'est cousin Azoukeng. D'ailleurs, le arrêté Azoukeng, monsieur était là. Monsieur était là. Et c'est l'autre policier était pensé, monsieur son bon gang, qui fait ou pas de la gelade. entendez bien, oui, ça qui passe. Parce que je parle de plusieurs mouns. Je parle pas la proche victime, je ne parle pas de la qui sont dans la zone. Je ne parle pas de la personne, je ne parle pas de la police. Y a de la parce que je dis que c'est un chat qui tue, monsieur. Nous avons réfléchi pour qui ça yo dites non, il faut tué, monsieur, parce que effectivement, ça ne dit aucun sens. Mais cherchez erreur faut le Cherchez Chercher, pour qui ça Policier qui t'a monsieur, dit, le gens y les gens pas le chat ba monsieur, de ont policier avec Policier, ça, c'est un gantier lié. Monsieur, c'est cousin à Zouken Depuis quelque temps, il y toujours à dénoncer Monsieur comme n'a qui bon rapport avec 400 maoiseaux. Pas de bon gantier, par contre, ça ne va parler là. Depuis quelque temps, il y toujours à dénoncer policier ça, comme n'a qui de relation avec 400 pas Pourquoi vous voulez citer, non, il y tout détail sur lui. Ma tante, autorité l'autorité judiciaire pour garder qui sa yon pendant ce moment là. Qui sa qui passe? T'en bien, oui. Comment policier sa prè... Monsieur prè tombe. Baye, Monsieur pral tomber. Pas de bagay, monsieur, t'es dans le chat. Ça monsieur, t'es le pas Monsieur croit que le même pas prendre en balle. C'est vous montrer, non, oui. Monsieur Koué pas prendre en balle. D'ailleurs, il a tiré sur livré à plusieurs reprises, il va prendre. Ça dit monsieur quoi que le même balle va faire rien. Fredo n'a pas regardé sur l'écran C'est ça fait l'homme tend de débat à je me dit mais jean monsieur mourir. Hein? parce que monsieur va prendre plusieurs balles. Selon information que je joigne bois côté policier yo, monsieur prend une seul cartouche. Il va prendre plusieurs balles, il prend seul, un seul. S'il prend seul balle, il mourit Et monsieur pas on est qui passe avec facilité. Ça veut dire que son balle qui part ton balle simple. Bien, oui. Sa di son bal ki pa ton bal semp. Si l pa ton bal semp, nou ta preflechi. Si yo di se bandi tue, misye, par exemple. Eske bandi yo te konen, misye, nan lèl la nan mouman? Pou yo ta bien planifiye pou misye? Nou di sa li yon posib. Pase nagyo di ke, son goup neg, ki ton goup bandi, ki te kache non kai. Kis sa k'pase? Se menm policye sa, ha? Pendan ke li menm kote, avek Fredo, epi se tende neg yo tende goun bal ki pati. E pi, misye di neg yo nan char, panden yo rive nan koridor sa la, nan point lan la, gong gout neg. Sade bien, mi oui? se di gong gout neg, ki an donkai, ki tire sou yo, e malereusement bal la se direksyon Fredo Kulbran. A <laughs> loske neg nan char, yo patan debri bal la. Se sol man polisye sa ki ta, misye a kitan debri bal la. Se sol li menm ki di ke, se nan direksyon kaila bal la soti. kote bandi yo, person pa re bandi. Mishwe di ke, el ti re neg yo pase so motosiklet, ep yo tiron bal, an direksyon an koridora, e malorizman, se Fredo pren bal la. On sol green bal la Fredo pren, mishwe tombe l pa leve. Sa ble di ke, n bak a fe sa. Sa ble di ke, son sol green bal la l pren. E sa ki drôle lan, sa ki drôle lan, nan histoire, se ke, Tout ça que tu souffré, d'eau, il dans le commissariat entier. Policiers qui sont monsieur, il ne pas dans le commissariat droit, c'est la cale qu'ils d'abord. Que la justice assume les responsabilités, qu'on nous dit dire que c'est un chasse-bandit, ce n'est pas vrai. Cherchez plus d'informations sur ça. Et n'adjoigne qui est-ce qui est -ce qui tuye, monsieur. Peut-être n'adjoigne pour qui raison est Sauf que ça, je me condamne, policiers, ça t'a monsieur, hein? Monsieur c'est cousin Azoukeng, Azoukeng c'est un puissant criminel. Puissant criminel que monte te connaît, Azouken, qui t'a frappé en bas, et là prend tu prends Azouken, policier ça tête là. Et qui est dans la promotion, monsieur dit que depuis dans de Police là, monsieur pas en bon Mais le fait que ce petit gentilier li baille mon bagaille, c'est toléré. al chèche detay pou nou konen sou polisye sa. Ok? Parce ke, mwen men nte gen dout lè ou di mse chak ki tue misye. Se vre m konen gen pil mowé jè, ki pa fin bon moun et chetera. Men chak ta pral mal pas lan, neg sa yo, yo plus zan mi fredo, ke sa n de ka imagine. Ok? Sa li di ke polisye te a misye a, moun gantye a lankete sou li. Se pitit la ka e nou liye, e nou konen deja. E nou konen ki plet ke nou recevo apou li deja. Sa di po, ipe moun ka vin di nou paket koze kap kreye sensasyon. Se menm misye dbay ki la gen diversyon an a gantye, ki di ke o, oh, se neg chak tue misye, pou l kalave tet li. A loske menm misye, misye dekonekta an paket moun sou gantye debile a. Nou baka fe sa la sosyete. Nou swete ke... La justis la DCPJ li asume responsabilitel pou yo chèche konen ki polisye sa kite avèk Fredo e koman misye fè tombi an ba bal. Misye pren an sol bal, se pa plizye bal. Jadid, an bandi partu yon polisye kon sa pou l bal, an sol gen bal bi l lage la te. Se ton bagay planifiye, se pon bagay simpliye. Yon chajer ekstrat pren 30 katouche. Juska prezèm pa kwa yo jwen chajer. Okè? Okay.

Je ne vais pas parler à l'heure. Et c'est tout ça qui aggravait, qui compliquait la situation et sécurité dans le pays. Je ne pas ça avant hier. La radio n'a pas marché. Il y a deux bandits euh, la police stoppée. sous t là. là Il y a un téléphone. Il y un groupe WhatsApp qu'il a créé. Il y a un policier qui l'a donné. <laughs> polisye ki sou goup watsap ak bandi yo Ki gen tout chev gang nan rejyon ke nap site chak jou Ki sou goup watsap sa a e gen polisye tla dan Kou nyan tap di tet mwen, n tap di sa van ye ya. Sa tek arrive kon polisye ki son goup watsap Mem je gen pak gen jounalist ki sou goup watsap Kom konen, n di sa leja isi ya Jounalist ki sou goup watsap bandi Polisya a pa sou group WhatsApp la pou l'enketé. Parce sa te k'arive ke mwen son group WhatsApp. E pi ma konstate. Men se pa sa misye fè. Misye telman grav. Misye servi a group WhatsApp la pou l'informe bandiyo de deplasman polisye yo. Gen, bon, sak pi grav toujou. Gen, gen, gen blende la polis kap deplase. Misye fè videyo li la gen sou group WhatsApp la. <laughs> Son peyi difisil Ge blende la polis kap deplase Monsie fè videyo la Ge sou goupro at sabla On fase vopontrol Polisyeyo bon, Toujou Pande polisyeyo an plele an operasyon epi yo so ap pale sou radio, komunikasyon polis lan, misyo ap enrojistre sa polis yo ap bayi, kom informasyon kom direktiv, epi yo ap lage l sou gop wad sa plan. Epi pou kon sak do lan, yo ap kache informasyon sa yo. Jus ka prezant, misyo an kor nan pot nan la polis la. Bayon bel. Polisye sa nan gantye, fa ou cheshe, e fa ou jwenn misyo, Demain, on apprend Fredo des gros abnormaux, qui e, est un télescope, qui était sur Galil, qui semblé M. Pral, qui n'est pas remettre li avec toute charge galil Galil. Même Cob qui était dans le Fredo, M. Pral, il pas de bali. Et bien, il y a deux sénèques Menez enquête plus. Et DCPJ assume responsabilité. Ce n'est pas normal. À nos prêts amis en ligne. Bonsoir à vous. Yeah. genyen plizyor ka d'enlevman ki realize semen dernyar. Mson jem te fon tip ouvertur sou psan an fin demisyon, le san de genan remet anten sou Haiti, lèm apren mneg a gzam kidnapè sou zon moun kabrit, mètre Magloire Aspil ki se avokan an baro de Mirbalè. Mètre Magloire Aspil mètre Magloire Aspil Sonèk ki toujwa ap fè moun ri. <laughs> Bien ke el gen do ap di ba ki tre serye. Men nan sa mi sou ap di yo. E... O, oh, konèk gen i tebe don di ba nan... E... E mini feks la do. <laughs> Ekouten. Mi sou sonèk nan deklarasyon li... Ki toujwa ap fè moun ri. E dezyan baga nan se ke... M pat jom wè... Ma glora spil genyen yon regard kritik par rapport ak bandi yo. Gen moun ki mem konwe ke misyo ap sansel ap defan bandi yo, mi se tou vle montre ke neg ak zam sa yo, se pa yot problem nan, se moun kap ka dirije yo, se yo mem ki problem nan, se yo mem ki ap frape. E ben, la sosyete yo kidnap e misyo. Selon premier eleman informasyon, yo kidnapè misye ou bien yo ta kidnapè lansan ma dan ni. E jiska prezan, e yap chèche konè, eske ma dan misye jwen liberasyon. Peson bak wane. Sebandan, pandan jounè an la, genye plizyon mesaj ke m wesevwa ki ta fe komprende ke se kom kwa Metaspil pata la eee euh, bon K K ah. kote, kote Metaspil nda fe n fwoti tan de misye euh, lak pase la gele son pa fin korek don mwè. m wese E, mwen pa prezantan, tout a isye ke to a genzam la kayou, nan paye mwen ta kayou Le ta isye pa dwe a hayte ou pou sa E, mwen baye le ta isye, le Ministre la Justis, le Komise du Vèdreman Mwen baye an defi, mwen baye fuyye E, mwen kaye a isye, nan paye mwen ta kayou, paye genzam miye fany Mwen, lò genzam nan, mwen va touye moun Lò genzam nan, mwen va nan zendren donk Lo gen zama, <mí> ou la apel man di, men devise zama ou genye la kay, ou defante tou, ou de genye. Avel! Ok, eh, son antikal nan eh, met maglora spil pou moun ki petet pa konen misye, misye ou ke petet malage imaj misye sou ekran, demen, ebe yo kidnapé misye, pandan ke lte suvo zeren li dan le nor, selon sa mapran, depi le sa, sa fe deja preske de semen, yo kidnapé misye, E eh ben, depi maten la gen nouve nouvel kap sirkele. Bon, nou pa konfirme sa, paske nou pa gen imaj, nou pa ka di, eske efektiveman, misye, pa ta anvi. Sepadan, gen moun ki proche misye, ki te toujou nan enkyetude, paske ban di yo parele pou negosye pou misye, yo pa di anyen. Premier sa m konen, se ke yo pa pa jen misye aksam soli. Da misye gon 9 mm, se pa lontan la, misye da fe demaj pou lte, legal, l'te legalize, pou lte gen papye soli. Sa di monsye pap pa gen zam nan machin li avel. Donk, euh, eske monsye te fe rezistans, m pa konen. Gen moun ki di ke, se kom kwa monsye ta, justeman, e, te reagi, ta gen yon nan bal di yo swa ki ta viktim, be lese ou tombe, m pa konen. Donk, si se le ka, se syu ke pap bay monsye vi, gen lwa difisil, men, yo te ken be monsye nan pa jan m tende an yon sou li, pandan apre medya, gen pil mesaj kap sirkele, Se kom kwa misye pata vivan. Sebandan, bon m di sa, debi lèm tan deba alan, m di ke ne kap kidnap e moun yo se pou l'ajan, se sa m panse, se sa m kwe. Sa a di yo ke si se eh, si pou l'ajan ki yo kidnap e, ou bien yo ta kidnap e met ma glora spil, e yo fe foskout. Sebandan, m te don lot bagay, Met ma gloras pil nan intervensyon Mishyo a tak e plijor goup E dernye dosye mishyo ple de la Son dosye BM pad Ki te dowe On, on partikule yon kompayi E dosye a pale msonje Gon lom te men fon intervensyon sou sa Sou ba a isa E ontita apre yo, yo, yo peye l ajan Se, se dernye dosye Mishyo te ple de E yo te peye koblan euh, Ki pad vreman pil l ajan Me yo te paye koblan M tap ditet mwen Est-ce que son un bon kidnapping, ça dit son kidnapping pour demander rançon ou bien son règlement de compte fait parce que quand on il faut qu'on en parce que son kidnapping mon pour Il faut regarder est-ce que vraiment mon Car, que ça caba cob est-ce que c'est un bon kidnapping ou bien son kidnapping qui qui euh, qui comment dit t donc en tout cas nous pas me je que entre guillemets les autorités qui autorité c'est même yon, même yon pas à l'abri. pour chercher lumière pour connaître qu qui s'est passé, comment madame n'y est, Et c'est avant hier, monsieur a plagié vidéo côté que de l'eau envahit la Kaili, etc. Donc, ainsi va la vie, c'est notre Haïti, chérie. Si toutefois, a pas tuer, monsieur, nous t'a vraiment souhaité que vous libéré. Malé, Bon, on est que t'as ma gloire à spile. Si un kidnapping, bon kidnapping, contre la jeune kop pour le banon. E si tout fwa ke nou ta ekzekwitel, ke nou remet kada vlak famil, se sa solman mte ka diso sa. Bayot.